Tonton Bicha, Onore Frè Luckson. Youn nan bagay ki fè kè m kontan semèn nan se wè Tonton Bicha ki ap onore Frè Luckson. E se youn nan bagay ke mwen menm mwen toujou ap di ki manke nan sosyete ayisyèn nan. M toujou ap pale de li. E sou chanèl mwen an, mwen gen yon seri ki rele Honneur et Mérite Series. Kote ke mwen bay merit a yon seri de moun ki ap fè yon seri de bagay pozitif nan kominote ayisyèn nan. Donk, lè m wè Tonton Bicha ki ap onore Frè Luckson, m kontan. Tonton Bicha se youn nan pi gran komedyen ayisyen ki non sèlman ap fè moun ri e ki ap chante pandan anviwon 2 deseni. Donk Tonton Bicha se pa nenpòt ki. Tonton Bicha se yon modèl ayisyen ke jèn ta sipoze swiv e sipoze swiv. Donk wè Tonton Bicha ki ap onore Frè Luckson pou sa Frè Luckson ap fè, li fè m rejwi, li fè m kontan, li fè m fyè de Tonton Bicha e Frè Luckson. Kòm nou tout konnen kiyès ki Tonton Bicha, menm jan nou tout konnen kiyès ki Frè Luckson. Frè Luckson, petèt pou moun ki inyore sa, se yon jèn gason ki ranmase yon kantite timoun, yon pakèt timoun nan lari, mete yo yon kote nan yon òfelina, pran swen yo, fè edikasyon yo, eksetera. E Frè Luckson, li merite sa, li merite pou nou onore l. E se sa k fè ke m kontan paske Tonton Bicha, akonpanye de atis Pierre Jean, pran inisyativ la. Donk, ou konnen, si te genyen, nan Pòtoprens sèlman, si te gen 10 moun, 10 jèn gason, oubyen 10 jèn gason ak jèn fanm ki t ap fè sa Frè Luckson ap fè a, pa t ap genyen Vilaj de Dye. Nou konprann sa m vle di? Pa t ap genyen Matisan. Pa t ap genyen petèt Kwadèboukè. Pa t ap gen zòn sa yo. Pa t ap genyen Gran Ravin. Te ka genyen, men li pa t ap janm ye, li pa t ap janm jan l ye jodi a. Si te gen plis moun ki ap pran jan de responsabilite sa yo. E nou tout konstate pa gen okenn efò ki fèt pou timoun ki nan lari yo. Pa gen okenn efò k ap fèt pou timoun ki nan geto yo, k ap wè move egzanp anba zye yo. Pa gen okenn efò ki fèt ki pou sove timoun sa yo. Donk, yon jèn gason ki deside pran yon inisyativ pou li retire timoun nan lari, gen ladan yo ki te menm kòmanse fimen, genyen tou ki te kòmanse fè yon seri de bagay petèt ki te kapab mennen yo a fè sa nou tande anpil lòt jèn ap fè, ke nou konsidere kòm teworis yo. Donk, yon jèn gason ki pran yon inisyativ konsa, e yon moun tankou Tonton Bicha ki rekonèt sa, nou sipoze kontan. Nou sipoze onore Tonton Bicha pou sa li menm, paske li pran inisyativ sa e li fè jès sa. Donk, m panse sa vo lapèn. Sa vo lapèn pou plis moun bay frè Luckson le bra. Si ou pa gen lajan pou ba li, si ou pa gen manje pou ba li pou bay timoun yo, ankouraje l. Gade timoun yo pou wè. Se yon seri de timoun ki petèt pa t janm panse yo te menm jan avèk tout moun. Yo te panse, petèt yo te inyore sa, men kanmenm yo te des oubliés de la société, paske yo te nan lari an. Yo pa t panse ke yo te menm jan avèk tout lòt timoun. Yo pa t panse yo te gen menm dwa. Yo pa t panse ke moun te ka te renmen yo menm jan avèk lòt timoun. Donk, timoun yo pa t janm panse yo te gen potansyèl. Yo pa t janm panse yo te menm jan avèk tout timoun. Yo pa t panse ke yo te kapab kanpe sou yon stage pou y ap chante, pou y ap danse, pou moun ap bat bravo pou yo. M panse ke yo te gen dwa wè lòt timoun ap fè l, men petèt nan mind yo, yo panse ke yo pa menm jan avèk lòt timoun yo. Paske yo pa jwenn privilèj la, yo pa gen moun ki ap, ki mete yo nan pozisyon kote ke pou yo santi ke yo menm jan avèk tout lòt timoun. Men jodi a, gade Delson. Sou vwa l, ou wè se yon timoun ki pa t gen konfyans nan tèt li. Se yon timoun ki pa t konn sa ke l ka fè. Gade yon timoun tankou Fèlando. Gade yon timoun tankou Dyaman. Y ap chante, y ap danse. Gade yon lòt timoun ankò, se Ti Pastè. Timoun sa a, mwen menm mwen tande l k ap pale, se yon timoun ki gen yon kapasite ekstraòdinè. Plis ti medam yo. Donk, yon moun ki deside pran yon inisyativ konsa, li merite pou n sipòte yo. Mwen menm, youn nan bagay ke m swete se pou genyen moun, petèt moun nan dyaspora ki voye je gade timoun sa yo, pou ba yo plis sipò, pou petèt pèmèt ke yo jwenn opòtinite pou yo ale pèfòme aletranje, fè yo gen plis konfyans nan tèt yo e pèmèt ke yo kapab plis motive. M konn ap gade yon seri de timoun an Afrik ki ap vwayaje, k ap pèfòme nan yon seri de gwo konpetisyon. Se menm potansyèl sa yo timoun yo genyen wi. Yo konn chante, yo konn danse, yo konn pèfòme. Donk, ok. Donk timoun yo jwenn chans yo, jwenn posiblite pou yo vin de gran star. Donk sa se yon debi. Donk frè Luckson ki pran inisyativ sa, li merite sipò sou nenpòt fòm ke w ka sipòte l. Sipò ekonomik, sipò moral, ok, lè m di sipò moral, sa vle di ba l ankourajman, ok, montre l ke sa l ap fè a li enpòtan, montre l ke nou rekonesan pa rapò a sa ke l ap fè a. Jodi a yon timoun frè Luckson retire nan lari a, li petèt epanye vi 100 moun. M panse nou konprann. Donk, se pou m fè nou konprann ke li enpòtan pou nou konsyan, li enpòtan pou nou rekonesan. Yon moun ki retire yon timoun nan lari Pòtoprens, moun sa a li epanye dè santèn de vi. Nou konnen nan ki kondisyon ti jèn yo lage nan lari Pòtoprens. Nou pa genyen okenn enstans etatik ki pran responsabilite pou evite timoun sa yo lage nan lari. Donk, nenpòt jèn gason, jèn fanm ki gen kouraj ase pou li sakrifye vi l pou li pran swen timoun ki pa pitit li, li merite sipò, li merite respè, li merite onè. M sonje resaman m t ap gade yon videyo kote pastè Blaze t ap rejwi jis paske Wendy te ba li kèlke mo de sipò, kèlke mo dankourajman. Wendy te eksprime l sou potansyèl pastè Blaze. Donk, ou pa bezwen ba yon moun anpil. Ou ka jis montre moun nan love, ou ka jis montre moun nan ke w renmen l, ou ka jis montre moun nan ou rekonèt potansyèl li, ou rekonèt sa l fè nan sosyete a. Donk, si ou te gen lajan pou ba moun nan, ou te ka ba li l, men si ou pa gen lajan pou ba moun nan, ou pa genyen byen pou ba moun nan, ou pa ka wè moun nan pou ba l yon ponyen lamen, men omwen rekonèt li, eksprime w de sa ke moun nan fè ki bon. Di l, rekonèt li, ba l lanmou an konsa. Si se yon videyo ke li fè, si se mizik l ap fè, si se yon biznis li genyen an liy, sipòte biznis lan, pataje biznis lan, like li, ok, kòmante l. Donk, se sipò sa ou ka ba li, ba l sipò sa. Li pa bezwen plis ke sa. Li bezwen plis ke sa. Men, se sa ou ka ba li. Si se sa ou ka ba li, ba li l. Olye ke ou eseye ap mete l down. Donk, ann tounen sou Tonton Bicha. E Tonton Bicha fè yon bèl jès. Donk, lè m fin gade Tonton Bicha ki ap onore Frè Luckson nan, m di, waw. Mwen wè Tonton Bicha nan yon lòt dimansyon. M pa sèlman wè komedyen an, m pa sèlman wè chantè a. An gwo, m pa sèlman wè atis lan, men m wè yon patriyòt. Mwen wè yon moun ki rekonèt sa moun fè ki bon. Donk, sa yo se modèl pou nou swiv nan kominote a. Nou bezwen sa. Ann sispann detwi, ann kòmanse konstwi. Si moun nan li fè yon bagay ki bon, e sa l fè an, se pou kominote a, se tout moun k ap benefisye de li, an nou rekonèt sa. An nou onore moun sa a, an nou montre l lanmou. Tonton Bicha, monchè, mwen menm kòm jèn Ayisyen, mwen onore w pou jès sa ke w fè avèk frè Luckson nan. Bless.